Bonjou e bonswa fanatik Fedou yo, sa depan de lè wap gade ti videyo sa. Depi sou tit videyo a nou deja wè de kisa mwen pral pale. Jodi a mwen vin pale w de moun, pa okipe moun kap pran pase w pou sèvi w kòm yon jiman. Ok, gen de nan sitiyasyon ou konn twouve w, gen moun ki konn pran sa pou lap kritike w, pou lap pale w mal. Men yon kesyon mwen ta renmen poze ak nou chak. Menm jan ou ka pran pase m pou ap kritike m, pou ap pale m mal, pou sèvi m kòm yon jouman, men pran prezan m pou le moman kounye a, prezan. Pa pran senp pase a pou ap pale m mal, pou sèvi m kòm yon jouman. Men lè Bondye delivre m nan tou, fò ka pran delivrans Bondye ban mwen an pou ap pale de li. Se pa sèlman pase yon moun pou ap kritike de yon moun de pase l, pou ap pale yon moun mal. Si moun nan te konn dòmi nan lari, moun nan pa t konn manje, moun nan pa t konn bwè, si jounen jodi a Bondye vin ouvri yon pòt pou li, pou ap pale l mal, pou ap di moun nan sa w te, ou pa t sesi, ou pa t se lotbò, men mwen konnen moun nan pa t sesi, li pa t se lotbò, men si Bondye kounye a delivre moun sa, fò ka pran delivrans sa tou pou sèvi l kòm yon jouman pou moun nan. Nou menm anpil nan nou menm, nou toujou renmen kritike moun, nou toujou pran pase moun nan. Wi, mwen konnen chak yon bagay ki rive yon moun nan vi sa, se yon istwa de lavi w. Pa gen yon moun ki pa gen yon istwa de vi l. Mwen te nan vant manman m depi lè m te piti, jiskaske m vin nan arive yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, jiskaske m rive 9 mwa pou l fè m, se yon pase. Se yon leson. Jiskaske mwen vin arive nan 1 mwa, 2 mwa, 1 an, 2 zan, jiskaske m vin arive grandi, m anfante. Wi, tout sa yo se yon leson. Fò mwen kapte yo. Ou ap chonje lè ou ansent yon timoun, ou gen tranche, ou vin fè timoun nan, lè timoun sa vin ap fè w ri, kounye a w vin ap panse avèk kòman lè w te ansent timoun sa, men kòman w te ye, soufrans la te vrèman di pou ou. Ou pa t ka manje, ou pa t ka bwè. Men kounye a w vin fè timoun sa, men kòman timoun nan vin ap fè w ri. Wi. Mwen sipoze pran pase m nan. Mwen menm pwòp tèt mwen, m sipoze ap panse a pase m nan pou m bay yon temwanyaj, pou m bay Bondye glwa. Men ou menm ki pran pase m sa, ki pran mal viv mwen an, nan mal site m nan, nan eta ke m t ap viv la pou pran l pou ap kritike m. Men lè kounye a m vin ka manje yon pen, fò w pran l pou ap pale de li tou. Se pa sèlman kritike yon moun. E sa k fè nou menm Ayisyen, nou toujou nan yon sitiyasyon, se pa Bondye non ki ta pou tout moun ap priye Bondye, Bondye, m ap viv nan yon sitiyasyon, etire m nan eta m ye a, etire m nan sesi, etire m nan se lotbò. Men nou menm tou nou ka etire pwòp tèt nou nan sitiyasyon n ap viv. Si nou tout Ayisyen te gen tèt ansanm, nou te mete tèt ansanm, nou te ka etire tèt nou nan sa n ap viv la. Paske Labib di w konsa, priye, veye. L ap ede w, se vre. Men premye pa fò w fè l. Si w rete chita ou pa fè premye pa a, w ap tann Bondye ki pou vin fè premye pa a pou ou. Se kòmanse, epi Bondye ap fè l pou ou. Ap fin fè tout rès yo pou ou. Nou menm Ayisyen, sispann pran pase moun pou n ap kritike l, pou n sèvi kòm yon jouman. Sispann pran imilyasyon moun pou n sèvi kòm yon jouman. Sispann kritike moun. Sispann pale moun mal. Wi, wi, m konnen nou chak ki la gon leson. Nou chak ki la gon pase. Nou chak ki la gen yon sitiyasyon te konn ap viv. Men, Bondye delivre nou. Bondye ba nou lavi. Sispann kritike moun, sispann pran pase moun nan pou ap kritike l. Sispann a bagay sa, pèp ayisyen, sispann. Wi, pase mwen konnen mwen te nan yon sitiyasyon. Ou menm ou konnen ou te nan yon sitiyasyon ke ou t ap viv. Sa rete mwen menm pou m temwanye pou Bondye. E nou chak ki te konn ap viv nan yon sitiyasyon Bondye delivre nou, pa bliye, pa engra ak Bondye. Pa engra ak Bondye, toujou di Bondye mèsi pou gras li fè nou. Paske si jounen jodi a, ou ka rele sè entèl, ou ka rele frè entèl, ou ka rele madan entèl, ou ka rele mesye entèl, se yon gras Bondye fè w. Pafwa Bondye konn bezwen delivre w, li vin nan pase w pou l rive nan prezan. Sa se Bondye. Men ou menm lòm parèy mwen, sispann jije moun. Nou pa konn fè moun, nou pa leta, e nou pa jij. On sèl moun ki jij, ki gen dwa jije, ki bay jijman an byen jan l ta sipoze ye a, li se sèl Jezi Kris. Sispann jije moun. Sispann kritike frè nou avèk sè nou. Sispann ale nan pase moun nan pou n kritike l, pou n pran n fè yon sèvi jouman. Sispann. Pandan w ale nan pase m, pou w ap jije m, pou w ap kritike m, pou w ap pale m mal, antre nan prezan m tou. Pou w ap pale de prezan. Se pa sèlman chita ap kritike yon moun de pase l, men pran prezan tou. Sispann konjige vèb pase, men konjige vèb prezan tou. Wi m konnen m pa filozòf, wi entèl pa filozòf, wi entèl pa konn li, wi entèl pa konn sela. Men lè Bondye fè l kenbe yon bout papye nan men l. Pafwa w konn ap kritike yon moun, di moun nan pa filozòf, li pa sesi, li pa se lòt bò. Epi w rive yon kote ou bloke, se moun sa a wi ki vin defann. Sispann pèp ayisyen, sispann pran pase moun pou ap kritike moun. Wi ayè m pat ka kanpe devan on moun ki te pou fè foto pou mwen. Men si jounen jodi a m ka kanpe pou moun sa a fè yon bèl foto pou mwen. Pran l tou. Pran l pou pale de li tou. Se pa pale de sa k mal la sèlman, men pale de sa k byen an tou. Pale de sa moun nan konn fè ki byen an tou. Se pa sèlman pran pase moun nan pou ap kritike moun nan, pou ap pale l mal. Pran prezan moun nan tou pou ap pale de prezan tou. Se konsèy sa mwen te pote pou ou, nou chak k ap viv, nou tout gen yon pase. Tande, nou tout gen yon pase. Pafwa Bondye konn al nan pase w la pou l delivre w. E chak lè yon moun ap kritike w, ap pran pase w pou l ap pale w mal, jou delivrans ou pa lwen rive. Chak yon kritik yon moun ba ou, se dosye w la l fè Bondye plis manyen. Se kay la l fè Bondye prese ba ou. Se machin nan l fè Bondye prese ba ou, tande. A chak ou wè yon moun pran pase w pou l ap pale w mal, se dosye l, se delivrans ou ki rive. Se delivrans ou ki rive, delivrans ou pa lwen rive. Se zanmi w Fedou ki te pote ti konsèy sa yo pou ou. M espere pran yo, mete yo an pratik. Demen si Dye ve la vin rive sèvi nou, sèvi pitit ou e pitit an pitit. M espere ke nou pase yon bòn jounen nan non Jezi, ke Bondye beni nou. Pa bliye pataje videyo pou nou, kòmante, jèm nou. Kite yon kòmantè pou nou si w te renmen ti pawòl sa yo. Ou menm ki abòne avèk chanèl la ke Bondye beni w, ou menm tou ki pako fè sa, m espere w al fè sa kounya pandan w ap gade mo ankourajman sa yo. Mo ankourajman yo konn ede nou. Se yo menm ki ba nou fòs. Pafwa w konn rive nan yon sitiyasyon w santi w pa kapab ankò, w pa ka kenbe ankò. Se yon grenn pawòl sèlman w senk moute sou YouTube epi w tande yon sèl grenn pawòl sèlman w rekonfòte. Mo konfòm yo bon pou nou yo ede nou. Pa gade moun k ap kritike w, pa gade moun k ap pran pase w pou kritike w pou sèvi w jouman. Men sèl bagay gen yon vizyon mwen vle rive yon kote. Chak grenn jouman yon moun ba ou, se yon delivrans li ye pou ou, Bondye plis manyen dosye w la. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kite yon jèm pou nou, ou menm ki te renmen ti videyo sa, ou menm ki pako abòne avèk chanèl la tou, al fè sa kounya Bondye pap manke pa beni w. Envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la. Tchao!